C'est qui? Ah. Ah, pwoblèm, pwoblèm. Sa gen menm? Chè, se pou m rate jodi a la. Tèt chaje. Si m ta di w sa k pwoblèm jodi a la, w ap sezi wi. Ha? On vant m rate jodi a la menm. Oh shit. Pou 5000, pou 5000 dola. Kache? Ou pa bezwen di m sa. Kote manmi m? Apa m pa wè l? Manmi m soti depi li soti yon bò kote la wi, m wè l poko rantre. Bagay la tèlman ban m pwoblèm, depi maten m pa manje. Menm kote manje ap manke, m pa ka manje. Ou konnen sezisman. Mwen pase m wè si m te fè kòb sa la, l t ap tèlman ede m. M gen manman m depi jounen l ap plenyen pou yon kòb pou m ba li paske l te gentan ban m pou m ba li paske chaje. Pandansetan m pa manje. Kounya la m santi m grangou wi. Ou genlè pa fè manje? Non m pa fè non, konnen m fenk sot benyen la. M nan kouri. M nan kouri nèt. Anben si m ta di w sa m ta manje la, fò m di m yon ti yon ti bòl wi. Malgre m konnen m pral kritike men yon ti bòl m ta manje la. Kòman w ap jere kò w la? M ap fè l pou ou? Ah sèl m ka jere l paske m fatige, sezisman m pa ka ede m. Kòm jodi w tris, m ap jere w. Men m fenk sot benyen la, mete m byen fre la, ou nan pral nan bay santi farin grès. Men se ou ki fè l pou mwen sèm. Si w pa fè l pou mwen, ki moun ki fè l pou mwen ankò? Ban m kòb la non. Gentan mwen, ban mwen monte machin. Gade mezanmi, m fin al benyen, mete m byen pwòp, vin nan bay mete m woule bòy. Kot papa mwen, l pa renmen bòy sa. Se bay bon manman manman m ki fè m pa ka pede ap woule bòy. Woule bòy, woule bòy. Dènye fwa wi manman m ap di l sa pou l soti la. Vini bagay sa lè w ap fè l fò w gen fòs. Kote ti ponyèt mwen k ap pede woule bout farin. Sista ou kòmanse fè bòy yo? Mè wi, m kòmanse wi. Konbyen w ap fè la? Kòman konbyen an? Oh, fin gade pou a? Mwen kòm ou sou 3, envite mwen, mwen make bòy pa m yo pase lòt yon jou la. Pral goumen ansanm avè m pou bagay sa. Bagay sa pa mete w nan avè m, goumen ansanm avè moun. Fè sa la. Oh, kote w prale avèk alimèt sa? M ap make bòy pa m yo sista, mwen envite. Paske sa k t ap mennen diskisyon lòt jou, ou Oh oh! Sa fè. Sa fè mwen ta fè kat. Kounye la konsa si gon moun la ou pral fè bagay sa la tou. E kòman w ap make bòy la pouki w pa di m fè l? Sista mèt kontinye fè bòy. Sa fè 2. Konbyen grenn w ap pran la menm? Nòmalman w ap ban m 6. Depi m make 6 pa m nan, rès la mwen m pa bezwen konnen. Oh oh. Sa fè 3. Se bagay lè manman m ap fè bòy pou vin fè tande, e pa lè m ap fè. Lè m pa konnen se lajan k ap fè l wi. Sa fè 4. Rès yo m pa bezwen. Sa fè 5. Ok. Sa fè 6. La mwen menm m fini ansanm avè w. M pa konnen. Rès yo m pa bezwen konn rès yo. Nòmalman sa se 6 pa m nan. Depi w wè 6 bwa li menm sa, sa se 6 pa m ok. Dènye fwa pou m fè bagay sa tande. Gon moun k ap vin la fò m kite de twa bòy pou li. Sonson! Li genlè ap dòmi. Li renmen dòmi. Sonson! Manje a pare! Dat sa ou poko fin fè bagay sa toujou? Bon m pa konprann, e pa tann dat mòde a soti la l pa janm fò n veye l wi, genlè nan yon bagay wi. M te gentan bliye bagay sa pase depi dat sa. Tèt chaje. Ou konnen papa. la, pa mwen w ap mande sis li te ye wi. Kòman sis lan? Sis li te ye. Ebyen ou te fè bòy la? Kòman? Sa w ap pale konsa? Mwen m jwe sis li te ye paske mwen m te make pa m nan. M ba ou sa m vle, m ba ou sa m vle. Ou pa t ap kontwole bagay, m fè yon manje, w ap kontwole sa pou m ba ou, m ba ou sa m vle. Ou wè lè w t ap fè la m pa t okipe w. E lòt de ke w te nan bòl la, pou ki moun li ye? Kòman pou ki moun li ye a? Non, si se pou 4 lan, mèt kite l. Franchman, si se pou 4 lan, mèt kite l. Mwen, ou gen defo twòp. Tout moun pou se bè pede goumen pou manje, goumen pou manje. Ou gen defo twòp. Èske m pa di w sa k pase? Mwen menm m di w, mwen menm m te make 6 bòy. Nòmalman ou sipoze ban m 6 bòy. Ebyen m deside pa ba ou 6 lan. M deside pa ba ou 6 lan. Ebyen si se pou 4 lan, mèt rete ansanm avè l. Si se pou 4 lan, mèt rete ansanm avè l la. M deja gen pwoblèm mwen la. M deja pa fè pou n ap vin anmède bat mwen, m pa pase règ non sou. Kòman ou pa pase règ?